Nou tout konnen lavi pa fasil. Nou tout ka wè jan doulè m anpil. Mwen tande l ap mande sa mwen fè m ap peye. Èske m ap ka sipòte? Sèl sa m ka di se lespwa m fè viv. Oh, oh, m ap fè tout sa ki posib pou moral mwen ret djanm. Lespwa m fè viv. Oh, toutotan m ap respire, m ap pèsiste. Oh, non, non, non. Pèsiste. Oh, mwen p ap bliye sa papa m te konn di. Nan lavi, pwoblèm p ap janm fini. Se feblès ou tout tan ki kite yo monte. E se kouraj ou sèlman k ap ede w lite. A wi, lespwa fè viv. Jan anpil nan nou kapab konstate l sou rezo yo, medam mesye, genyen yon pwoblèm ki egziste ant Djakout Number One avèk Jean Yves. Donk, pwoblèm sa a, se youn nan pwoblèm ki fè koule anpil ank anndan etchenmay la, medam mesye, kote ke a plizyè repriz Djakout Number One pwograme, Jean Yves pa prezan, e notamman ni Jean Yves ni Djakout poko janm bay bòn eksplikasyon ki koz ripti sa a ki genyen ant Djakout avèk Jean Yves. Depi nan kad aktivite El Rancho an Ayiti, tout moun t ap konstate le comportement de Jean Yves sur scène, ki pa t vrèman yon konpòteman ki te moutre ke misye alèz e genyen kontantman, e notamman misye pa t chante nan sware a paske maestro djaz la pa t janm rale mizik pa misye yo nan oken moman de la durée, e sa ta pral pèmèt aske Jean Yves ta pral desann sèn nan e pa kontinye jwe sware a avèk Djakout. E depi lò, genyen vrèman anpil pawòl k ap di, chak moun ap eseye bay opinyon pa yo, men jan m di a, les vraies informations pa janm disponib ni kote Djakout Number One, ni kote Jean Yves. Sepandan, pou Jean Yves, gen anpil mesaj ke misye ekri lan rezo sosyo, notamman lan Facebook, pou eseye fè kèk pale, men sa pa vrèman chanje anyen, e pa la swit, nou ta pral konstate Jean Yves moute sou rezo sosyo, notamman sou Instagram, Facebook, li pral chanje non l, ki te di GY Djakout Number One, misye chanje l an GY Toussaint. Pa bliye ke tout moun konnen ke vrè non Jean Yves se Jean Yves Toussaint, medam mesye. Kisa pwoblèm nan ye? Jan m di a, anpil moun ap eseye di sa ke yo panse, Djakout Number One pa pwononse sou kesyon sa, Jean Yves pa janm vrèman pote vrè enfòmasyon an pou piblik la, men gen anpil fuit ki gen anndan enfòmasyon ki fè kwè ke Jean Yves gen yon konpòteman ke l devlope sè dènye jou anndan Djakout Number One ki pa diy de respè e notamman yo fè konnen ke Jean Yves manke dega avèk anpil moun anndan djaz la, pami yo maestro djaz la ki se Maman, ki se prensipal moun ki koz Jean Yves te rive anndan Djakout Number One pa rapò ak tout ostilite ki te prezante bò kote lòt mesye yo e se responsablite Maman pou l te pran Jean Yves pou l te mete anndan djaz la e Jean Yves pral manke Maman dega lan kad aktivite El Rancho a kote ke Maman te fè konnen depi yon mizisyen Djakout pa vin fè tchèk sound ki te fèt lan El Rancho avan pwogram El Rancho a. Nou te wè kòman tchèk sound nan te fèt kote ke mesye yo moute, yo tcheke, yo aranje tout bagay avan ke sware a pral kòmanse. Donk sa te fèt depi dan laprèmidi. Donk Maestro Maman te di ke depi yon mizisyen pa vin fè tchèk sound, y ap retire 100 dola sou kòb yo. Enben, Jean Yves, selon enfòmasyon medam mesye, fache, e l menm di Maman se foli chèf li l ap pran. Donk, anpil move pawòl tonbe, e m panse ke se youn nan rezon primòdyal ki koz divòs sa a jodi a ki vrèman rive ant Jean Yves avèk Djakout Number One, kote lòt mizisyen yo fè konnen ke pou jan Maman t ap sipòte Jean Yves pou l kenbe l anndan djaz la, e vwala ke jodi a, se menm Maman sa a ki viktim de Jean Yves anndan Djakout Number One, e menm Ti Mako MES nou konnen ki se youn nan manadjè Djakout Number One, se nan enfòmasyon yo, viktim vèbalman de Jean Yves, medam mesye, ki vrèman gon konpòteman ki pa diy vrèman pou le bon fonksyonman de Djakout Number One. E lan moman ke n ap pale a la, medam mesye, Djakout Number One poko soti yon nòt ofisyèl pou l di Jean Yves pa lan djaz la ankò, de mèm ke Jean Yves pa gen yon nòt ofisyèl ke l mete deyò, men sa Jean Yves ap poste sou rezo sosyo yo, sa Jean Yves di lan mikwo kèk jounalis kiltirèl ke l pale, montre aklè ke ta sanble ke Jean Yves pa fè pati de Djakout Number One ankò. N ap tann pou nou genyen konfimasyon ofisyèl bò kote 2 konsène yo, men lan moman ke n ap pale a la, Jean Yves ta sanble pa fè pati djaz ki rele Djakout Number One nan ankò. Medam, mesye, non pa m se Christalin Sinal. Bonswa tout moun. M ap fè tout sa ki posib pou moral mwen ret djanm. Lespwa fè viv. Toutotan m ap respire, m ap pèsiste. Woy. Ay, mwen p ap pèdi, mwen p ap pèdi. Se la nou ye, nou gen pou dwe. Wè ti pati sa, nou pa konnen l menm. Djakout number one, on lòt bagay. Wi! Papa epi tèt ou! Wè tout kò w, men konpa! Mwen pa ka fè tout lavi m ap soufri, sa pa fè sans pou m kondane. Mwen pa ka fè tout lavi m ap plenyen, mwen gen konfyans m ap.